Bon, sa Jeff ap fè lakay li mesye? E misye konnen pou l pull up vin nan baz la, gad ki lè l ye. Li poko janm vin la menm. Kèt mesye. Pral bout. Pral bout. Ale. Oh oh. Avi yo. Ou m ap chache. Oh, bon, bon konnen baz la e la l ye, monchè. Bon konnen baz la e la l ye, men. Konnen baz la e la l ye, monchè. Ou kilè te nan Sen Michel la? Oh! E pa la menm. E kounya m pase la m sot pran yon bagay la, wapa. Ou konnen m pa ka viv san li. Anfen, mizik sa ka fè hit pou le moman kounya la. Wi, sale. Oh. Sa k pase la menm? Sa k pase la menm? Di mwen, sa k ap fèt nan Bèl nèg a bèl. W ap bwè gwòg ou, w ap bwè lajan. Manman! Ban m di. Monchè, m pull up sou lady sa. M pull up. M pull up. Ou konnen depi m bwè gwòg mwen, depi m moute pa gen desann pou m desann. E pou sa, yon nèg ki agouye. Sen Michel la bon wi mesye. Ou wè sa yo ban m pou 300 pèsòn? M pa pran plezi. Bay la 300 monchè. Ou wè sa? Se. Bèl sipriz pou ou frè mwen. Ou lè sèl dirije lavi ou. Resevwa yon sipriz pou ou. Jezi ap vini! Vin pran Jezi! E Jezi pa lwen pou l retounen, vin pran Jezi! Sa fè lontan Kris di l ap vini. Daprè konsèy m ap tann ti dam nan la men mèt wi li pa janm fè m repons la donk mwen di èske li pa Bonjou madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Nou anfòm avèk Jezi, tout bagay anfòm. Di m non, ti kesyon ke m anvi poze w, m pa konn si sa ap deranje w. M ap tande w, m ap tande w. Èske w aksepte Kris deja kòm sovè pèsonèl ou? Ah bon? Sa yon lòt pè de manch? Non. Ou poko fè sa? Non. Ou poko janm fè sa menm? Ou pa ta renmen fè sa? Si m pa ta renmen fè sa? Jezi ap vini, Jezi ap rele w. Jezi ap rele m, li te rele w nan telefòn ou, m konn nimewo Jezi. Jezi ap vini, Jezi pa lwen retounen, vin jwenn, vin pran Kris. Pa di wa gen tan. Ah bon? Ou wè kote w ap di m Jezi ap retounen an? Sèl sa m ka di w, wè Jezi li mouri jodi a. Li pa mouri non, li malad byen mal jodi a, demen si Dye ve l ap mouri. Men konnen byen lè Jezi te mouri se pou ou li te mouri, se pou ou mwen menm avè w. Wap vin di m konsa, oh Jezi ap retounen. Ou te rele l nan telefòn oubyen w t al jwenn li, li te di w l ap vini? Bon, demwazèl, nou pa nan literati sa yo. Èske ou pa ta renmen aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou? Bon, pou m ta byen di w, mwen poko vle. Mwen poko vle aksepte Kris, non. Mwen poko vle. Antoulèka, m ap swete pou m di w, pa pèdi tan, paske Kris ap retounen, dakò? Byento, Kris ap vini. M pa ta renmen nanm ou pèdi, vin jwenn Kris. Bèl ti demwazèl ou ye. Bèl timoun tankou w, m pa ta renmen pou w al boule nan dife lanfè a. Vin jwenn Jezi. E ou menm tou w pap boule. Jan ye la. Vin jwenn Jezi. Di m jan ye la ou. Mwen menm m gentan ba nanm, m gentan ba Jezi nanm mwen deja. M ba Jezi nanm mwen deja. Nanm mwen pou Jezi. Vin jwenn Jezi tande demwazèl. Pito m pran Jezi nan men w pa entanke se pa. Deplase devan m nan makak. Sista, ou pa santi ke tan an prèske fini, li ta lè pou nou ta konvèti, pa vre? Mwen pa sou bagay konsa non, m pa konn pou ou menm mwen. Ah, genlè m ap fè yon ti tann toujou. Fò m ta pran plezi m. Se sa m ap di tou wi, m poko prè. Jezi pa lwen pou l retounen. E sa pastè sa ki fè? Bonjou, bonjou, bonjou medam, bonjou. Sa bèl pastè, sa bèl. Kòman nou ye? Nou byen. Nou byen wi. Sa nou genyen nou move konsa medam? Oh oh, sa w pote pou nou la? Se yon la bòn nouvèl m pote pou nou. Sa k bòn nouvèl la? Ke Jezi pa lwen pou l retounen. Bon tout lòt bagay nou ta pral di. Jezi ap vini medam. Chak jou m tande yon sèl pawòl. Tèt chaje. Men se mwen menm avè w ki rann kont Jezi poko vle retounen, ki fè l poko ka retounen. Ou konnen mesye, ou konnen nou. Èske, bon, oh eskize m medam. Alò m pa konnen si nou asepte Kris deja, èske nou asepte Jezi kòm Sovè Non, nou poko non, nou poko. Èske nou pa ta renmen fè sa kounya la menm? Non mesye. Gade de bèl timoun tankou nou. De bèl timoun tankou nou. Asepte Jezi! N ap pi bèl toujou. Jezi renmen w demwazèl. Ou renmen Jezi? Men si w te renmen w t ap gentan asepte l kòm sovè pèsonèl ou deja. Monchè, pou plezi k gen deyò sa la pastè. Monchè, wè sa non sista. Hey, pitit. Nou poko prè kounye a. Al fè wout mesye, nou poko prè. M banm touye w non. Ann tann pastè a, li bay ti tèt zen sa. Medam, medam, men Jezi, m konnen deyò a gen bèl bagay, gen bèl plezi. Nou pa grangou. Fò m ta tann mesye sa ale. Bon, antoulèka, nou pa vle aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. M ta swete ke pou nou fè sa, paske Jezi pa lwen pou l retounen, medam. Ale, mesye, ale. Gen bèl timoun, nou ta renmen nou pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou tou. Al fè wout ou. Antoulè, mesye vrèman gate sanm, wi, se sa. M pa ka wè yo lè yo konsa. E pa pase m. Kòmanse lwen la, papa. Depi maten la, men, depi lòt la, depi lòt la. Men kraze w. Se Michel sa twò frajil. Bon, li lè m al lakay mwen. Sa w gen la? Sa w gen la? E maten m ap pran, men. Byen kraze w. M tande gen nèg k ap mache bay levanjil nan zòn nan. Depi m kwaze avè w, m ap touye w. Ou pa konn kote l soti, kote l pa soti. Kòman mesye? M pa konn anyen de sa, papa. Ou kòmanse ba la, papa. Bondye beni nou, mesye. Bondye beni nou. Sa ki gen, mesye? Èske n aksepte Jezi deja? Kòman nou ye, mesye? Bondye beni nou, mesye. Ki nèg k ap pale? Ou wè moun k ap pale a? Bondye beni nou, Bondye beni nou. Bon, met linèt m pa wè kiyès k ap pale. Nèg kraze w, mal. Wè jodi a m tande m pa wè. Ki pwoblèm ou rele mwen? Nou, èske n aksepte Jezi deja kòm sovè pèsonèl nou, mesye? Hein? Kiyès ki parèt la? On pastè? Pastè! M pa pastè, m pa pastè, m pa pastè. M pa pastè! Bondye renmen w, Bondye renmen w. Poukisa n ap bwè, mesye? Pastè, poukisa n ap bwè? Bagay sa yo pa bon pou nou. Ou wè sa? Byen si, kounya m sot tande yo rele anbilans vin pran Jezi. Kounya, yo rele anbilans vin pran Jezi. Mesye, Jezi ap vini, Jezi ap, bagay sa pa bon pou nou, mesye. Nou pa sipoze ap bwè yo. M pa prale. Èske nou, ban m pale avè nou, mesye, ban m pale avè nou, mesye, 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 oh, oh, mesye. M ap fè w vale l. Bondye beni nou, Bondye beni nou, mesye. Wi, Bondye beni nou. Èske nou aksepte Jezi deja kòm sovè pèsonèl nou? Monchè, men Jezi, m tande, men Jezi, m tande, frè pa m. Talè, pastè, kote w wè? Ou pa wè menm konsa tout moun? M pa pastè, sèvitè m ye. M se yon sèvitè de Dye. Ki kaka? M se yon sèvitè de Dye, m pa pastè. M ap mache bay levanjil la pou moun ki poko konvèti yo. Èske e peye yo peye w pou fè sa w ap fè? Non monchè, m pa peye m. Bondye peye m deja. Kote l Ou konprann? M touche nan men Jezi deja. Kote w soti? Kote w soti? Mwen m se moun Ayiti. M ap viv isit Sendomeng, menm kote sa avèk nou. Èske nou pa ta renmen pran Jezi deja? Èske nou pa ta renmen pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou? Jezi? Depi lè m fèt, yo di nèg sa ap vini sou latè beni. Li poko janm pile sòl la. E pa dat m atann li. E pa nan betiz n ap pase mesye. Jezi ap vini. Ou genlè se yon lòt Jida w ye, paske gon Jida ki te trayi w. Èske nou pa ta renmen pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou mesye? Li genlè trèt. Ou trèt tou? Non, si m te trèt, m pa t ap vin ba nou Jezi. Lonje dwèt Jida sou mwen. Lonje dwèt Jida sou mwen, m wè w. Mesye, èske n aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl deja? Monchè, si w te wè nan je w, w t ap wè sa n ap bwè a pa fè volonte moun w ap di a. Men èske nou pa ta renmen fè sa? Èske nou pa ta renmen fè sa? Hein? Ap di a la nou poko fè l. Epi ban nou repo. Ale. Bon. Èske nou pa ta renmen fè sa kounye a? Sa miche ap di nou la? Nou pa vle fè sa. Talè. Gade, ann tande pale, misye sa. Pale a sa. A bouda m ap pale. Mesye, Jezi renmen nou. Jezi renmen nou, mesye. Èske w konn wè? Jezi renmen nou. M renmen nou. Jezi renmen nou, ke m renmen nou tou. Nou pa nan masisi, non. Mesye, Jezi renmen nou, m renmen nou tou. Jezi yon gason li ye, wi. Ou renmen m? Ou renmen m? Wi, m renmen nou, m renmen nou. Ban m ba w nimewo telefòn mwen pou w rele. Non, monchè, e pa konsa. Ke m renmen w, m pa bè. E, sa n ap fè la? Mesye. Kòm Jida, kòm nou wè misye se yon Jida li ye, nou pral woule tonton pa nou si nou wè ki nèg. Bon, m pa nan pawòl anpil, mesye. M pa nan pawòl anpil. Èske nou vle aksepte Jezi, nou pa vle aksepte Jezi? Monchè, rale w laba, tande nèg. Hein? Nou pa vle aksepte Jezi? Lanmèd, tande mesye. N ap aksepte Jezi, non, nou pa aksepte Jezi? Hein? N ap aksepte Jezi, nou pa aksepte Jezi, mesye? Nou vle aksepte Jezi? Nou mete nou ajenou la pou nou pran Jezi. Mete ajenou la pou nou pran Jezi.